Se la, yon nèg ki vle dirije peyi a, si w t ap fè yon rèv, reveye w. Tranzisyon fini, pa gen bagay konsa ankò. Sa fini nèt. Donk, daprè deklarasyon prezidan an fè jodi an, li fè anpil moun k ap fè politik lan peyi a, anpil ladan yo kè rive kase aprè deklarasyon sa. Donk, nou pral viv, nou pral tande sa prezidan arive di avèk pèp la, avèk tout moun k ap fè politik nan peyi a. Ki fè ke gen anpil tibilans, anpil pwoblèm e anpil bagay pafwa ke m peye. Se desizyon ke m pran pou mwen mete Leta nan sèvis pèp la. Volonte pa m se konbat fòs fè nwa ki vle kenbe Leta an otaj. Volonte pa m se retire grif moun ki konprann ke Leta se pou yo, sou Leta. Tout sa se yon fason pou m di nou pa ka genyen bòn gouvènans ekonomik san nou pa makònen l ak yon bòn gouvènans politik. Nan sans sa a, referandòm sou konstitisyon an ak eleksyon se de pi gwo zouti pèp la genyen nan men l pou l deside ki jan l vle pou peyi l òganize, ki mòd Leta li vle e ki benefis li dwe jwenn pou tèt pa l, pou pitit li ak pitit pitit li. Kòman pou konprann kon pèp li pa gen dwa pou l di kòman l vle pou li dirije, pou yo dirije l li menm? Kòman pou konprann anndan on konstitisyon yo met pèp la deyò ladan l? Kòman pou konprann anndan on konstitisyon gon gwoup moun ki rele dyaspora ke yo mete deyò ladan l? Se pèp la ki dwe deside pou di men kiyès li vle pou vin dirije l. Pouvwa pa pran nan ti pas kout. Pouvwa pa pran nan zanmitay. Nou menm nou pa nan ti pas kout. Nou pa nan zanmitay ak pouvwa pèp la. Pouvwa pran nan eleksyon. Se pèp la ki pou bay pouvwa e se li ki pou chwazi moun ke li fè konfyans. Se pèp la ki dwe mèt desten li. Se li ki dwe mèt desten li nan chwa l ap fè. Se pa pèsonn. Nou menm nou kwè nan fè demokrasi triyonfe. Nou kwè nan altènans politik, nan ekilib pouvwa piblik yo. Nou kwè nan eleksyon. Mwen menm mwen la, m pwale. Lè m pwale, moun k ap vini an, se pèp la k pou di m men ki moun li ye. Se pa gwo zanmi nan Pòtoprens. Ni gwo zanmi politik, ni gwo zanmi ekonomik. M gon grenn gwo zanmi, pèp ayisyen an. M ap goumen pou m tounen pouvwa ba li, pou li menm li chwazi moun ki pou dirije l. E jan m ka tounen pouvwa ba li, se nan eleksyon. Se la a, yon nèg ki vle dirije peyi a, si w t ap fè yon rèv, reveye w. Tranzisyon fini, pa gen bagay konsa ankò. Sa fini nèt. Paske farin nan pa vin nan menm sak la. Pa gen presyon, pa vin pale ti koze ak prezidan nan zòrèy ke gen pwoblèm. Sèl pwoblèm ki gen jodi a se yon pwoblèm eleksyon. Sa vle di tout moun, sa k pa gen bòt, al achte, mete bòt, monte nan mòn, fè kanpay, fè fòmasyon, fè fòmasyon pou, nou konnen nou gen anpil moun nan peyi a ki pa konn li, fè fòmasyon pou yo, pou yo konprann. Ou menm, diskou pa w, kisa w vle vann yo, sa w vle di yo, ke w genyen pou yo nan djakout ou. Se sa jodi a pou gen pou fè. Men si se nan radyo w rete toujou, w ap toujou fè 1 pousan nan eleksyon, 0,50 pousan. Apre, se vòlè yo vòlè eleksyon an nan men w. Se pou sa. Apre jounen eleksyon yo, p ap ka gen tan gen boule kawotchou, rezilta yo se pou yo konnen menm jou swa. Pou tout moun ki pèdi konnen yo pèdi, sa k genyen konnen yo genyen. Li difisil pou yon moun k ap fè politik rive konprann ke gen retrèt nan tout bagay. Gon moman w rive, menm si w nan yon djòb, gon lè w rive se pou w a la retrèt. Sa vle di, Leta, m kwè tan retrèt la se 25 an, se sa? Apre 25 an ke w fè nan fonksyon piblik la, ou nan retrèt. Menm jan nan politik la tou, fòk gen retrèt. Fòk gen retrèt nan politik la. Fòk gen retrèt pou lajenès vini kounye a li menm, li vin pran plas li pou vin fè politik. Paske politik, jan nou sot di l, mwen menm, pandan katran eksperyans ke m fè la a, mwen konprann ke politik fèt pou sèvi moun. Se pou sa, tout pandan m prezidan, m mache nan tout peyi a. M ap sèvi moun, m pran desizyon pou met limyè nan dènye kote nan peyi a. Sa a, se li menm nou konnen kisa sa te fè, ki kantite dife ke l mete nan peyi a. Men pa bliye pèp la. Jan yo sot klere w la a, yo sot klere w avèk gwo kawotchou, gwo limyè, dife. M pral klere w avèk elektrisite ak bon kouran. Paske limyè sa yo sot ba ou a la, se yon limyè ki detwi w, se yon limyè ki boule afè w, se yon limyè ki kraze, brize. Se pa nan limyè sa m vle kite w. E se pou sa, tout moun ki bezwen pouvwa, jan m sot di l la, se pou al nan eleksyon. Pou vin di ke nou menm jodi a k ap kòmanse nan afè elektrisite a, pou vin di nan djakout lou kòman w pral kontinye l. Paske n ap kite yon dokiman ki pou montre tout refòm elektrisite a, pazapa, n ap pran l, paske n ap kite yon dokiman pou n di refòm elektrisite antre 2020 e 2030, men kòman pou l fèt. Pou tout moun swiv li, sa vle di ou vin pran pouvwa. Jodi a, n ap kòmanse limen, nou di se nan yon seri de zòn se dyezèl, se solè. Men nan dokiman an, li pral genyen eksplwatasyon enèji ewolyèn, li pral gen eksplwatasyon byomas, sa vle di e li pral gen dat tou, kilè pou yo fèt. Sa vle di se sa yo jodi a pou fè. An nou konstwi ansanm. An nou sispann detwi. N ap detwi ansanm twò lontan, e se sa ki mete nou la jodi a, ki fè nou pa gen respè lòt pèp sou latè. Nou se premye pèp nwa endepandan nan goumen yonn ak lòt, nan goumen pou pouvwa, nan goumen pou ti pas kout, nan goumen pou nou toujou la. Paske gon moman k rive fò w pa la ankò. Se pou w dakò lè tan pa w la fini, paske le génie n'a qu'un siècle. Lè tan pa w la fini, se tan pa yon lòt ki vini. Se pou w wè ke lè yo di w ke tab la desèvi, se pou w retire kò w. Ou bay yon lòt ekip, yon lòt gwoup moun, ou bay lajenès plas pou yo menm, pou yo kapab mennen bak peyi a kote ke yo dwe mennen l. Nou te sonje, lè m fenk monte prezidan, m mete sou pye yon gwo komite, m vle pale de gwoup moun ki t ap travay sou eta jenero sektoryèl yo. Lè nou founi je gade rapò komite pilotaj ak sekretarya teknik eta jenero sektoryèl nasyon an sou zafè gouvènans politik nan sa ki konsène eleksyon ak konstitisyon, yo di aklè konstitisyon 1987 la se yonn nan sous enstabilite politik ki anpeche Leta a fè bon jan devlopman epi asire yon bòn gouvènans ekonomik. Ann pran legzanp. Dyaspora a patisipe nan aktivite ekonomik peyi a, nan voye pase plis pase 3,5 milya dola nan peyi a chak ane. Epoutan, dyaspora a pa ka patisipe nan anyen. Limit dyaspora se direktè jeneral. Dyaspora pa ka minis. Dyaspora pa ka premye minis. Dyaspora pa ka depite. Dyaspora pa ka senatè. Dyaspora pa ka prezidan. Men kon w tande pou l voye kòb, jan m toujou di a, yon sèl vèb ki konjige se vèb, est le verbe envoyer. Jodi a, dyaspora, li vle konjige yon lòt vèb ki rele vèb patisipe. Yo vle vin nan tout sa k ap pase nan peyi a, dayè nou konnen l, anpil moun ki konnen e ki gen gwo mwayen kòm Ayisyen se dyaspora yo ye. Jodi an fò n ouvè pòt pou yo, pou pèmèt yo kapab vini nan peyi a, vin travay, vin envesti. Pwoblèm ekilib nan mitan pouvwa piblik yo. Pouvwa piblik yo pa janm ka rive chita tout bon vre. Nou pito rete pou n ap kole moso, gon jwèt koken pou n kreye. Sa vle di enstabilite a, lè w tande nèg la di w se politik m ap fè. Men politik w ap fè, politik fèt pou kisa? Se pou le byennèt kolektif ke politik fèt. Se pou moun vin viv pi byen. Men w pa kab fè politik pou ou kapab chèche jan pou mete po fig anba pye prezidan pou l tonbe, ou menm pou vin fè yon ti kou. Pou mete po fig anba pye premye minis pou l tonbe, pou fè yon ti kou. Politik dwe fèt pou sèvi moun. Depi 34 lane, se sèlman 3 prezidan ki rive fini manda yo. E pa bliye m toujou di l, m te sipoze setyèm prezidan. Apre 34 an, m kwè lè w pran tout prezidan yo nèt, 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 nèt. Paske pa bliye, gon seri de prezidan mwen toujou vle bliye yo. Nou bliye si Jeneral Abraham te fè 48 è prezidan. Nou bliye sa. Nou bliye sa. Se pou nou mete tout prezidan yo, sa vle di m se diznevyèm prezidan m ye. E m te sipoze setyèm. Sa vle di gen 12 prezidan k pase ki pa t sipoze prezidan pandan 34 an. Se pou montre gon pwoblèm. Nou pase 33 premye minis. Sa vle di, premye minis yo pase an mwayèn sèlman yon lane nan tèt gouvènman. Kouman pou di m pou w kapab mennen yon politik devlopman nan yon peyi? Ke menm konstitisyon sa a di le président est un mineur. Sa vle di prezidan fin fè eleksyon, se yon premye minis ki la pou enplemante tout aksyon, tout pwomès prezidan. Premye minis la pa ka fè, men ni, se pa mwen k ap di l, se reyalite. Li pa ka fè plis ke 1 an nan tèt gouvènman. Mwen menm, m se yon egzanp. Nan katran, m sou katriyèm premye minis. Sa vle di se pou m di ke nou konprann nou pa ka pale de devlopman konsa. Jodi a, abse a pete se pou n peze l. Gwo save nan peyi Dayiti, gwo entèlèktyèl yo, mete bon linèt pou nou wè. Nou pa gen mwayen pou n ap kontinye fè peyi a sa. M tande gen de moun ki ap mande pou fòs moral yo, pou yo mete tèt yo ansanm. Men pou yo mete tèt yo ansanm pou tranzisyon an. Men jodi a fòs moral pa ka mete tèt. Se fòs imoral ki met tèt ansanm pou tranzisyon. Fòs moral ap met tèt ansanm pou eleksyon. Sa vle di, se de sitiyasyon ki konplike anpil ke n ap viv. E sitiyasyon sa yo bay gwo pwoblèm. Peyi p ap janm ka devlope konsa. Lè ke de moun ki la pou pran desizyon pou lavni on peyi, epi kote l ye a fò l ap goumen pou l rete la. M ale nan eleksyon, m fè on kanpay, premye eleksyon yo anile l sou mwen. Nan premye eleksyon an, gen de moun ki te nan eleksyon ansanm avèk mwen ki te kandida pou prezidan. Nan dezyèm eleksyon, yo vin kandida pou senatè. Epi, dezyèm eleksyon sa a k fèt, kounye a jodi a, gen yon kalkil aritmetik, m pa konn kote, si se yon, ki fèt, ki fè, ki montre ke se nan premye eleksyon an m te pase. Men yo bliye. Si se yo k kraze premye eleksyon an, ou pa ka benefisye de pwòp erè w. Ou te kraze premye a, ou fè yon ti kout. Mentnan kounye a sa pou nou fè, kòm pral gon nouvèl konstitisyon, gon referandòm, mete ladan apre chak 5 an prezidan an, fò gen 1 an tranzisyon. Lè sa l ap nan lalwa. L ap pi senp, nou p ap bezwen nan kenn briganday. Depi prezidan an fini l ale, epi ti tranzisyon, ti tranzi vini, nou fè ti kout pa nou an, epi eleksyon fèt pou lòt manda. Mete l! Paske se sa, se verite sa yo nou refize di moun yo. N ap twonpe yo. Nou twonpe pèp sa twò lontan. Nou fè tout vi nou n ap ba l manti. Elit yo, reveye nou. Reveye nou paske jodi a nan tèt Leta m konprann byen kisa Leta vle di. Mwen konprann ke an Ayiti, pi gwo anplwayè ki genyen se Leta. Mwen konprann sa. Men pa fè gwo lestomak, gwo ponyèt. Vini nou chita pale. Si w bezwen ti moso plas pa w la pou yo chèche yon jan pou yo ba ou l. Men pa fè gwo ponyèt kòmsi ou konprann se nan kraze brize ke nou pral pè oubyen pou nou kouri pou bon jan eleksyon pa fèt nan peyi a. Nou pa konn kòman pou nou kouri nou menm. Depi w fè kè nou sote, chita nou chita. Nou pa konn sa. Sa vle di, li enpòtan pou ke jodi a, pou nou genyen yon konstitisyon kote pèp la ka wè klè ladan, mezanmi. Fò pèp la wè pi klè. Fò l konprann li, se pou sa tèks la se pou l klè kon dlo kòk, pou moun yo konprann klèman kote yo pral vote a, pou kisa yo pral vote a. E se pou sa mwen mande se pou tèks la fò l pibliye, fò l soti pou moun yo kòmanse wè ki kote pou deba kòmanse fèt sou li. Men sa k pa bon, men sa ki bon. Fòk tèks la piblik paske si referandòm nan dat ke Konsèy Elektoral la te pwopoze pou 25 avril la, pou nou goumen pou nou respekte l, jodi a gentan nou nan fen mwa janvye, 28 janvye, sa vle di fò nou mete, men retire bagay la, retire l anba mal la kote l ye a, mete l deyò pou gwo save nan peyi a kòmanse ap gade, pou moun ki nan pwovens yo kòmanse ap li l, pou yo konprann, pou yo ka diskite. Manm nan inivèsite a, prezidan COPU a ki la a, sa vle di voye l bay tout moun, tout kote nèt. Se yon egzèsis transparan ki pou fèt. Se pou nou voye l bay tout konsila peyi Dayiti genyen nan tout kote sou latè. Zanmi nou nan entènasyonal la, voye l ba yo tou pou yo li l. Voye l bay tout moun, tout lidè kominotè. Epi tou, fòk anpil jefò fèt rapidman pou yo tradui l tou an kreyòl. Paske se pa tout moun ki konprann fransè a. Fò moun ki pa konprann fransè yo tou, pou yo kapab konprann sa k gen nan tèks la, pou yo menm pou yo fè pwopozisyon pa yo. Se pa konstitisyon prezidan vin fè pou li, ni ekip ki opouvwa vin fè pou tèt yo. Dayè se pou sa jounen sa a, nou wè se sou sa ke gouvènman an li mete l. Paske li menm, gouvènman an konnen klè ke ane sa a, se yon ane li la pou l fè eleksyon ak referandòm menm jan avè m pou n al fè wout nou. Nou pa ka rete paske tout moun konnen lè yon pèp ba w manda gon moman l fini, se ale pou w ale. Pou bay lòt moun dirije. Sa vle di, mesye dam ki nan komite konsiltatif yo endepandan an, nou konnen nou endepandan se vre, m pa ka ban nou gwo presyon. Men, li ta, jodi a 28, pou nou ta kapab gentan mete bagay la deyò pou tout moun konprann, pou pa gen mache prese. Sa vle di nou a pratikman 3 mwa de referandòm nan, li ta bon pou gon premye deba ki koumanse fèt. Se sa yo rele yon souke panyen, jan moun yo di lakay, andeyò kote m soti, pou sa kòmanse fèt kounye a, pou tout moun kòmanse ap fè refleksyon. Paske konstitisyon sa a, jan nou di l, pa gen dwa genyen moun ki deyò ladan l. Pa gen dwa gen moun ki deyò paske se nan mete moun deyò ki mete nou la. Chak tan nou mete yon ekip moun deyò epi nou gade moun yo anndan pi rèd. An 1987, nou fè yon konstitisyon nou di tout moun kouri vote l pou atik 291. Makout pa ladan. Nou fè 10 an, se makout la k ap dirije nou pandan 10 pwochen ane yo. Sa vle di, kon eleksyon fèt an 1988, an janvye. Prezidan eli demokratikman, tout moun kontan. Nou pa t ka kenbe pouvwa. Eleksyon fèt an 1991, ou pa ka kenbe pouvwa. Sa vle di ou pa ka di moun de pa ladann. Depi w antre la, lòt gwoup sa a, se yon sik enfènal ke w antre ladann. L ap toujou kanpe li menm pou l fè rezistans kont ou. Se pou tout moun ansanm. E se pou sa, konstitisyon an nou di se pou l enklizif. Se pou tèks la enklizif pou pa gen ankenn moun ke yo mete deyò ladann. Anvan m ale, m ap di nou ke li enpòtan pou ansanm nou kontinye reflechi, sitou manm Konsèy Elektoral yo, sou ki pi bon mannyè pou nou travay pou ke referandòm ki pral òganize a, se yon gwo tès ke l pral ye, pou nou wè ki pi bon mannyè pou nou kab òganize referandòm nan kòrèk pou nou kapab rive asire, mete tout moun an konfyans ke avèk òganizasyon referandòm nan, sa ap montre nou, paske se lavèy fèt pou nou wè si fèt ap bèl, ke òganizasyon eleksyon yo, yo pral byen fèt anndan peyi a. Pou tout Ayisyen, kèlkeswa kote w soti, depi w gen zam nan m te di nou an, jodi a m pa di se zam nou ankò, se jij la. Kat didantifikasyon nasyonal nou k ap pèmèt nou kapab vote, ki k ap pèmèt nou di nou menm men ki moun nou vle pou dirije nou. Sa vle di, apati de referandòm nan, lè nou menm nou fin di wi ou non èske nou vle yon nouvèl konstitisyon pou peyi a, se lè sa nou pral kòmanse konprann kouman ke eleksyon yo, yo pral dewoule nan mwa septanm k ap vini, paske jan nou di a, nou mete le cap sur les élections. Pa gen lòt wout. M di tout moun sa, tout moun ki konprann gen wout kwochi. Sa a se reveye w paske wout la jodi a se wout eleksyon. E nou sot di l, politik, li fèt pou yon moun ki deside fè politik, ou vin fè politik pou sèvi lòt moun. E si nou vle pou n mete peyi a sou wout chanjman ak devlopman, nou sipoze ansanm, kèlkeswa kote w ye, ke w nan lopozisyon, ke w nan bò pouvwa, ke w nan sosyete sivil, nou tout ansanm, nou sipoze mete men pou nou mennen peyi a sou wout chanjman tout bon vre, pou nou goumen ansanm, pou nou sispann nan hing hang nan, pou tout aktè yo, nou kapab di. Nou met tèt nou ansanm, jan zanmi nou yo nan kominote entènasyonal la, yo ta renmen wè sa. E m panse ke moman an rive, apre katran nou fè n ap batay kont yon sèl moun. Men l kanpe devan nou la, mesye lopozisyon yo, m ap pale avèk nou anvan m ale. Li pa janm goumen avè nou. Li vin goumen kont soudevlopman, kont mizè, kont moun k ap viv nan kras, kont moun yo te bliye yo. Apre katran, m toujou, m te di nou sa, wòch ki rive sou mwen yo, m pa janm voye yo mwen menm. Gade bò kote m pou n wè ki gwosè pil la ye, pou n wè ki kantite wòch nou voye sou mwen. Gade bò kote nou si n wè si gen yon pil wòch, m pa voye yonn sou nou. Sa vle di nou se Ayisyen. Nou pa oblije rezoud pwoblèm peyi a nan konfwontasyon. E tout sa k te fèt yo se yon jan pou gouvènman, pou prezidan te tonbe nan arete opozan politik. Ban m kiyès nan nou ki nan prizon nan peyi a? Sa vle di nou tout nou lakay nou, n ap okipe afè nou. Men mesye dam mwen di nou sa, lè ou goumen, ou goumen, ou goumen, ou goumen, ou wè sa pa ka mache, se antann ou vin antann ou. Mèsi anpil.